Jodi a m pran de fi wi. Oh! Yo de a, yo karese m, yo woule tete m. E vre? Misli. Ou di m la a? Ti Misli. Ou fè bagay avè yo? Kote yo pran m. Yo souse ti tete m. M sezi. Yo souse tete w? Yo manyen tete w oubyen yo souse l? Yo souse l wi, a bouch yo. E vre? Yo konbyen? Hein? Yo de a? Yo de. Kijan yo souse l? Lè y ap souse l, kòman yo fè? Yo fè ti lang yo ladan sou li. Mwen ti koulout mwen kanpe. Lè ti koulout mwen kanpe konsa. Wi. Epi yo pran bla, yo pran bagay la, yo foure ladan li. Sa li la? Mesye! Sa yo fouye? Ti bòbòt la pa gen pwèl ditou. Yo retire. Yo koupe. Yo retire l. M pa konn a kisa yo retire l. Mwen menm m te retire pwèl mwen. Li ban m yon valè bouton. Yo grate. Oh, ou genlè te retire avèk a razwa pou retire yo. M te byen pè desann pantalon m paske pwèl mwen yo grenn. E vre? Wi, wè konsa menm. Konsa. Oh, mwen cheve vre, y ap grenn vre. Yo pa gen anpil tou, non. On grenn, on grenn a goch. On grenn a goch, on grenn a dwat. Oh, m konprann. Tankou on grenn diri. Èske ou te dous, ou te dous lè y ap fè sa pou ou? E, m swe wi. Wè, m konyen, m konyen, m konyen, m konyen. Vre vre? Wi, m fè anpil lado jodi a. Yo felisite m paske yo wè m konn gouye. Bon, yo di w konn gwat. Yo di w konn gwat. Wi. Epi y ap vin di demen pou m tounen. M fè anpil ladous wi. Yo pran m. Èske ou te bay kòb? Èske ou te bay kòb? 1000 goud. Oh, 1000 goud ou bay pou fè bagay sa yo? Mwen m panse se jènjan ou met deyò w al koze wi. Ah, e peye ou peye? Non, yo menm ki vin koze avè m wi. Yo wè w gen kòb yo vin koze avè w? M pa konn si yo konnen m gen kòb, sèlman yo vin koze avè m. Bon, w ap travay, y ap konnen w gen kòb. Nan yo chak la la pran 1000 goud nan men w la? Wi. Nan ou bay 2000 goud la kounye a? Wi. Avan yo bay 500 dola, jodi a ou bay 1000 goud, ba w 900 dola. Pandan m ap fè ladous, epi li vire, li vire, li vire, epi li mete de men l atè, li mete de pye l atè. Kounye a l di m pase dèyè li. Èske l te dous pou ou? Wi. Kounye a lè m prale, lè m prale, pandan m prale, mwen wè ti bòbòt la fè pss, pss. Sa se depi sa depan.